Bonjou, mwen se Lafwa Liana Milagro, mwen gen 18 lane, mwen apèn tèmine etid klasik mwen, kounye a m ap aprann diplomasi e lè relasyon entènasyonal, m ap viv avèk manman m epi 2 sè m. Mwen se kretyèn, pasyon m se li, fè videyo epi mwen renmen priye Bondye anpil. Se fè videyo TikTok pandan mwen te Jakmèl kay tati m, se pa t fasil paske paran m pa t aksepte mwen monte sou rezo, mwen te konn ap kache dè pòt pou m te ka fè sa ke mwen renmen. Sa ki te pouse m fè videyo TikTok, se paske depi piti mwen te renmen rezo, mwen te konn ap gade lòt moun ki sou rezo, mwen te konn ap gade Violetta anpil, kanpe devan miwa chante. E mwen te kòmanse montre bote m, cheve m, pwal ki sou kò m, se konsa tout bagay te kòmanse. Premye milyon abone ke mwen te fè, m pa ka pale de li paske m pa vrèman sonje kòman sa te pase. Paske sa tèlman pase rapid, donk m pa vrèman sonje kijan sa te pase. Men, m panse ke se bote m ke mwen montre ki rive sou moun yo, inosans mwen. Konsa tou, etwal chak moun file nan fason pa yo. Fwa m eseye kreye lòt kontni, men m pa vle chanje kontni m yo nèt, paske 10 milyon abone, se bote m ke mwen te montre. Pafwa mwen ka montre yon lòt bagay, men mwen p ap chanje kontni m pou anyen, paske si m rive la, se gras avèk sa ke mwen montre a. E o debi, se te un peu bizarre jan followers yo monte, men au fil du temps, mwen vin aksepte sa e mwen vin konprann kijan followers yo monte an, paske kont mwen entènasyonal, li pase nan potwa anpil moun, donk se nòmal pou abone yo monte konsa. Konsè 10 milyon an se yon inisyativ ke mwen pran pou mwen bay Bondye glwa, pou mwen envite jèn yo vin di Bondye mèsi avè m. Se pa sèlman jèn yo, tout moun vin di Bondye mèsi ansanm avèk mwen. Konsè 10 milyon an ap fèt 29 novanm o Palè Minisipal a 3 zè. Ap gen Loutchina, Joy, Starmony, Fondasyon Frè Luckson avèk yon pakèt lòt atis. Kat yo se a 1000 goud e n ap bay pwen de vant yo trè byento. E gen anpil moun k ap mande m èske m ap chante oubyen fè yon lòt bagay nan konsè lan. Bon, mwen pa ka di anyen. Sèl bagay, vini 29 novanm pou nou wè kisa mwen sere pou nou. E m ap tann tout moun vin di Bondye mèsi avè m. Ou ka pa vin di Bondye mèsi pou 10 milyon an, men mwen si ke Bondye te fè yon bagay pou ou nan ane a. Fòk ou vin di l mèsi. Fòk ou remèsye Bondye paske Bondye renmen moun ki renmen onore l. E aprè konsè lan, gon pakèt lòt aktivite k ap vini. M ap remèsye fanmi m, Koze Kretyen, Josué, avèk tout sponsò nou yo, tout sponsò ki te chwazi reponn mwen pou konsè lan. M ap remèsye nou tout. Rezon ki fè tout moun dwe vini nan konsè sa, se paske ou fè 11 mwa, anyen mal pa rive w, ou dwe bay Bondye glwa pou sa. E sesi, ou imajine w gen moun ki pa janm al legliz pandan tout ane an, se moman pou w vini, pou w vin di Bondye mèsi oubyen vin mande Bondye sa ke ou dezire pou ane an. Paske nan konsè sa ap gen yon pakèt gras, vin ranmase gras. M ap tann nou tout.